Lè w Ayiti ou wè moun yo ap voye pil bwat. Men kote yo sòti. Gen nan yo, moun yo ranmase yo nan lari, nan poubèl, toupatou. Gen nan yo tou, moun yo vini isi a. Pa egzanp, isi a la, mwen nan yon cheap store. Ou kapab wè tout aparèy elektwonik yo la. Mache a 1 dola, 2 dola, 3 dola. Gadon bèl ou fè. 3 dola. Sa, li ka bon 3 dola. 4 dola. Sa kapab bon 3 dola oubyen 4 dola konsa. Pa egzanp, yon bèl ti tèt grèf 100% imen ki nan men m la. M kwè m jwenn 6 konsa. M pral byen anbake yo nan yon bwat m ap fè la. Epi m voye yo Ayiti, cheri. Ou menm ki poko antre USA, men kote bwat yo sòti. Veso, tout sa ou wè la. Ke Spanish yo, ke Ayisyen yo, lè ou wè y ap voye bwat pa lòt kote. Se isi a la. Yo ranmase yo nan thrift store yo, ranmase yo nan fatra yo, toupatou. Epi, yo anpake yo, mete yo nan bwat, pimpe yo Ayiti. Gade yon bèl ti limyè. Ay, ti bagay sa lakou bèl konsa. Hein? Wè, 2 dola. 1 dola, 0, 4, 0. Pral anpake yo ti cheri. Pou kapab. Oh, flè sa pa lèd non. Ay bay lè moun ap fè bwat an desanm. Ya, pa sèlman an desanm. Se la yo soti mes amours. Lè moun yo ap voye bwat Ayiti. E an nou vire nan pèpè yo kounya. Vire avè m nan pèpè. La mwen nan yon cheap store. La mwen nan yon cheap store. M vin ramase pou m fè bwat. Se la bwat yo soti mes amours. Ou chèche, ou triye tout sa ou wè k ap itil, tout sa ou konnen Ayiti ap bezwen. Epi ou pimpe yo anba a. Mwen sonje lè m Ayiti, m te toujou ap voye gwo daypè pou granmoun yo, wè. Epi yo vann chè Ayiti. M raple m tonton m te malad, chak semèn pou n ap achte bwat daypè sa yo. Se trè chè wi. 2 dola. 2 dola. Lè w ap achte l pa 3 menm, lè w rive, tankou m gen descuento la, a vle di yo pral fè discount pou mwen. N ap prepare bwat mes amours, nou nan thrift store. Se triye, ann ale nan pèpè gason an. Gade tèt cheve sa. Pou videyo a pa twò long. Pou sa pa kite pa pèpè pou yon lòt jou. Ok, bon, kite pou yon lòt jou. Non men, di moun yo non. E, an gwo guys, se konsa lè bwat yo ap soti Miami pou y ap antre Ayiti a. Se konsa moun yo pran yo a 1 dola, 2 dola, gen nan yo tou yo moun yo jwenn yo nan fatra, paske konn gen bèl bagay nan fatra yo. Ok, epi yo fè bwat la pou yo kapab pimpe Ayiti. Bye bye, se konsa m konnen mwen pataje avèk nou.